J Perry, Montréal pou Haitian Flag Day, sa k ap fèt? Sa k ap fèt brother, nou la e m kontan la avè nou, sitou nan Montréal la, paske m konnen Montréal la gon enèji ekstraòdinè, so m panse nou sot pran yon bèl plezi la. Ou menm tou ou gen enèji a J Perry, paske lè w sou sèn, andeyò sèn se de moun diferan J Perry. Lè w sou sèn, ou wè, kòmsi ou santi gon enèji anraje, paske m sot ap viv li a talè a la, ansanm avèk Anis, m sot ap viv ou ankò, so lè moun yo ap viv, moun yo konn mizik ou yo pa kè J Perry. Monchè, se yon bèl bagay pou n, se yon bèl feeling, e lè w ap gade moun yo k ap pataje menm enèji avè m pandan m sou stage la, paske se pandan, ou konn kisa ki ban m enèji a, se pandan m sou sèn epi m ap gade ekspresyon vizaj moun yo, lè y ap chante, lè y ap, kòmsi m wè se kè yo ke y ap bay, donk se sa ki ban m enèji a pou m fè plis toujou. Gen de lè m pa ba w manti, m konn monte stage la, m fatige wi, men m annik wè moun yo, epi se kòmsi ke l ban m yon booster. Ou just wè piblik la epi bagay la relanse. Bagay la relanse, se sa l ye menm, m pa ka eksplike l. So, e ou te Montréal pou Gala Dinasti la pou nevyèm edisyon an, kote ke ou menm ki te fèmen show a avèk yon prestasyon tèt chaje ke mwen menm m te gen chans viv, ou fè yon entwodiksyon, ou rantre a moto a, epi menm kote ou antre a tou, ou tou kenbe entansite a e ou retounen Montréal ankò pou Haitian Flag Day lan, èske sa vle di ke J Perry avèk Montréal gon koneksyon? Oh, ou pa bezwen, m pa menm bezwen di l, e m gon koneksyon a Montréal depi trè trè lontan. E m te gen chans pou m pèfòme Montréal avèk frè m Mikaben plizyè fwa. E so m fè anpil prestasyon Montréal deja e m panse ke relasyon m avèk Montréal ap rapwoche plis toujou. E m pral eseye fè bokou plis bagay Montréal. E pou Gala Dinasti a, se te yon bagay ki te vreman, se te yon onè pou m te pèfòme nan Gala Dinasti. Paske m konnen ke se, li gon standar, gon nivo ki trè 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 pwofesyonèl e m ap remèsye Carla Beauvais ki te panse a mwen pou Gala Dinasti. M ap remèsye tout staff ki te okipe m pandan Gala Dinasti a. M panse se pi bèl tretman. On staff tèt chaje. Oh, m di w, se pi bèl tretman m resevwa. M te vle ret Montréal, tèlman yo okipe m byen. Yo ban m tout love ke yo te kapab. E m ap remèsye e felisite tou e band ki t ap jwe avè m nan. Paske mizisyen yo, se de mizisyen top, top, top. Ki, okontrè, m di nèg yo, yo gate m. Paske lè m fin pèfòme avè yo, m pa anvi pèfòme a ankenn lòt band ankò. Donk, m ap remèsye tout moun ki te vreman fè eksperyans Gala Dinasti a pou mwen e le meilleur. So, m sot ap viv prestasyon talè a, mwen wè e ou gen anpil mizik, majorite mizik ou yo hit wi, J Perry, pandan m ap di sa la. Monchè, gade, Bondye ban m yon talan, m ap eseye e pataje l pou m pa gaspiye l. So, se yon plezi, man, se yon plezi, se yon plezi pou wè ke pandan m ap travay, ke m ka mete kè kontan nan lavi lòt moun. Donk, se yon onè pou m fè l, e mwen renmen fè l, m ap kontinye fè l. Epi se sa, e m espere ke m ka enspire anpil jèn ki te nan sal la la, pou yo ka di, waw, e si J Perry ka fè sa, enben m ka fè l tou. Epi petèt ke ou pa janm konnen ke yo menm yo ka al lakay yo tou epi yo fè yon hit aswè a. Mwen menm se konsa m fonksyone. M kwè m soti yon kote, epi m gon bagay ki enspire m, ke m, epi se m rive lakay mwen, epi se konsa hit yo fèt. Hit yo, se pa yo vin jwenn mwen, men natirèlman, akoz de enèji e de moun ki otou de mwen. Paske m sonje m t ap viv yon antrevi avèk, Carel te fè yon antrevi avèk ou menm, avèk Michael Burr, sou Jessica, kòmsi kòman nou te rive travay sou Jessica a. Se kòmsi pa t gen okenn koneksyon vrèman, pa t gen okenn bagay ki te planifye, epi konsa chak moun nan kwen pa yo, epi di, oh, m gen tèl bagay wi, n ap fè tèl bagay, epi e konsa ou wè Jessica fè gwo hit la. Wè, Jessica se te yon trip. Se te yon plezi, kote ke n ap, mwen e Mikael n ap trip, se ti kouzen m, e pou moun ki pa t konnen yo, se, so, pandan nou la, nou lakay misye, n ap enjoy, n ap fè mizik, eksetera. Epi misye ploge mikwo a, epi se nan ranse wi. Se pandan n ap ranse, epi m pran mikwo a, epi m fè Jessica, Jessica, Jessica. Epi misye lonje dwèt li ban mwen, epi misye di m fini, mizik la fini, se sa, e li l ye. Epi mwen menm m gad misye monchè, m di Michael, yo, w ap trip sou mwen, w ap fawouche m. Misye di m, yo, se sa l ye. Donk, m di misye, bon, ou konnen Michael se Michael. So, depi misye di m e li k bon an, m fè misye konfyans, epi sa w tande a, Jessica. Jessica pran tout mond lan, tout planèt lan. Jessica bay pwoblèm tout kote l pase nèt. Jessica genlè son tèt chaje. So, gen anpil lòt pwojè m wè k ap travay, ou gen de pwojè ki fèk tounen la avèk Paul Beaubrun. Yes. Yeah, epi gen lòt pwojè ankò m wè k ap travay avèk Michael Brun. So, anplis pwojè pa w tou m kwè k ap vini. So, m santi gen yon bagay ki pral anonse pou ete a k ap cho. Monchè, gen anpil bagay k ap vini e m ka di ke m te pran yon bon tan rekil, jan n t ap pale a, de fanmi, paske pitit gason m pral gen 3 zan la, ane sa. Felisitasyon bro. Mèsi, mèsi. Se pi bèl akonplisman lavi m. Ou fyè, hein? Ou fyè. M konn sa w ap di an. Ou wè tout siksè mizik, bagay, eksetera. Ou wè pitit, se pi bèl richès, se pi bèl kado ke lavi ka ba ou. Donk sa chanje vi w tou. Oh, li chanje vi m. Donk m te pran yon rekil e pou m make sure ke tout bagay anfòm, misye anfòm, fanmi anfòm, madanm mwen. Donk la, m kòmanse pare pou m remet kò m deyò ankò. Donk, e gon pakèt mizik ke m t ap travay deja, ke m ap fini la pou m prepare pou m sòti yo. Premye sa ke m sòti a, se Rasanble avèk Paul Beaubrun, e ki se main soundtrack. Trè bèl tèks. Wè, mèsi. Ki yon melanj rasin. E di, pou mwen, se yon mizik ki fè yon apèl avèk idantite. M pa konn si konpreyansyon m nan chita. Se sa l ye, se sa l ye, paske se sa pi gwo pwoblèm nou, idantite. Donk, e se pou sa ke m fè si ke nan miksaj mizik la e nan pawòl yo, m di kite tanbou bat. Se pou sa m mete tanbou a dènye volim. Paske tanbou se batman kè. E se pou rezon sa ke w wè Ayisyen konsa, wè kilti nou rich e ke nou fò. Se paske se tanbou, se kilti nou. Donk se fò nou ankadre l, fò nou anbrase l pou nou pataje l, pou nou gaye l nan monn lan. Donk, e mizik sa a Rasanble a trè, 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 li sou kè m. E m trè fyè tou ke li ateri nan fim July 7 lan. E se main soundtrack fim lan ki se premye fim ayisyen ki ateri nan box office. Wè, se vre. Sa vle di nou fè listwa avèk fim July 7 lan e mizik Rasanble a. Donk, m ka di ke ane sa, fèt drapo a espesyal. Paske tout bagay sa yo ki sot rive a la, m al gad fim lan le 16 me, ki te pase anvan ke m vin la jodi a. Donk, e kote ke nan sal sinema Aventura Miami, gen rara ki t ap jwe anndan sal sinema. Waw! Anndan sal sinema a, rara ap jwe. Rara. Ayisyen ap danse, granmoun kou timoun anndan sal sinema a Etazini ap danse rara. Donk, ou wè nan mizik la tou, mwen di, fò n fè plis bwi pou yo ka tande. Ok? Nou gen lontan nan peyi a ke n ap fè bwi, n ap kriye, n ap rele, nou fè anpil mizik, nou fè anpil manifestasyon, anpil san koule, n ap fè anpil bwi, men pèsòn pa tande nou. Tandiske avèk mizik, avèk vwa nou, avèk kilti nou, se nou k pral fè bwi, plis bwi toujou, nan tout peyi ke moun yo ye a, pou yo ka tande nou. M dakò. Donk se sa m vle di pa la. Sa vle di wè la a Gala Dynastie Ayisyen ap fè bwi. E gen Chèf Lin ki t ap fè bwi. Joey Dwèt File ki al fè bwi. K ap fè bwi. Fò, e dan tout domèn gen omwen on Ayisyen ki ka fè bwi. Ki ka fè bwi. K ap eksele. Ke se doktè, ke se enjenyè, ke se nan mizik, whatever, ke se nan manje, ke sa w vle l la. Gen omwen on Ayisyen. Omwen k ka fè bwi. Ki o top nivo. Donk se pou sa ke mizik la rele Rasanble. Paske se tout Ayisyen sa yo ki pa an Ayiti, ki kite peyi yo, ki al pran fòmasyon dan yon lòt peyi, ki al pran de nivo dan lòt peyi. Kounye an la, nou gen tout Ayisyen sa yo ki nan tout peyi sa yo gaye avèk nivo. Kounye an li lè, lè a rive pou nou rasanble, pou nou met tèt nou ansanm, pou nou ka montre lemonn ke men kisa Ayisyen ka fè, malgre ke n ap naje a kontresans de kouran an. Tout bagay, y ap eseye fè tout bagay pou yo kraze nou, e malgre tou, nou la pi rèd. Wi, se vre. Donk, se paske nou gen yon kilti, nou gen yon fòs, nou gen yon enèji. Donk, men wi, y ap eseye kraze nou, men gen yon enèji yo pa ka touche. E sa k fè nou la toujou. Wi, wi, wi. Sinon, nou t ap gentan plat. E yo pa menm ka konprann li, se sa k pi bèl la. Menm nou menm tou, m gen enpresyon nou pa ka konprann li tou, non. Paske si n te konprann enèji sa, fòs sa. Wi, nou te ka sèvi avè l pi byen. Nou t ap sèvi avè l pi byen, nou t ap trè lwen. Wi, se vre. Paske gen yon pakèt peyi yo rive konprann fòs yo, konprann enèji yo, yo itilize sa pou yo pwogrese, men nou pa ka fè sa. Men se pi gwo feblès nou antanke Ayisyen. Bon, nou tèlman, nou menm tèt nou pa ka met ansanm pou nou fè yon bagay. Wè, se vre, men e n ap pase mizè n ap pase a, nou ta vle kwè se pou yon rezon. Ke jan yo di a, on jou la jou. N espere ke on jou la jou kote ke peyi sa vreman ap, nou envante libète, men nou poko goute libète a. Nou poko goute l, se vre. Men kounye an nou envante libète fizik e fizik. Nou pa envante libète mantal. Sa e pwochen etap la. Pwochen etap la se mantal la. Paske se la y ap pede bat nou, ou konn sa pa vre? Wè, m konnen, m konnen. Se nan mantal la y ap bat nou. G-Perry, m te byen kontan n te fè ti pale sa pandan pasaj ou Montréal. M panse next time, dayè Montréal lakay ou, next time w ap tounen Montréal, n ap ka chita pou n fè yon lòt bagay, man. Wi, nou ka chita n pale. Epi m pa ka tann pou m wè lòt pwojè k ap vini yo. Oh, gen bon bagay k ap vini. Gen bon bagay. Mèsi, Imaj la, kontinye fè bon travay. Epi, ankò yon fwa, kontinye voye kilti a monte. N ap fè sa 100% paske se objektif nou. Vwala, bon bagay. Mèsi, brother. N ap fè yon ti foto, man. Yes. Avèk telefòn nan oubyen sa? N ap fè l avèk sa. Ok.